Anpil moun byen kòmanse, epi yo fini mal. Dezespwa pati avèk yo. Paske yo te kòmanse yon pwojè, yo rive nan wout, yo abandone, paske yo pa gen pasyans. San pasyans, ou pap ka rive. Twò prese pa fè jou louvri. Menm si ou wè tout bagay yo fè nwa, bagay yo difisil pou ou, pran pasyans. Pa janm eseye pou w abandone. Fò w aksepte pran pasyans lè moman dekourajman yo vini. Aktive lespri w. Konsantre w sou objektif ou. Menm lè ou poko jwenn rezilta w la, pèsevere. Fè sa w ap fè a ak lanmou. Chache amelyore nan sa w vle reyisi a. Anyen pa fèt rapid. Pou atenn siksè w, gen yon etap pou pase. Avan w pran Z, ou pran A, ou pran B, ou pran C a kontinye. Kidonk, fò w trase chemen an. Pa di li twò di pou reyisi. Pa di san èd lòt moun ou pap kapab. Se depi kounye a pou w gen espwa tèt ou pou kapab reyisi. Gen de bagay fò w kapab evite. Evite kolabore ak moun k ap dekouraje w. Evite gaspiye tan w nan bagay ki pap itil ou. Evite di ke w pap rive. Sa tris anpil lè w te konte sou yon moun epi pi devan li abandone w. Sitou pou moun ki gen espwa paran yo. Paran w pap la pou toutan pou l ede w. Ou dwe trase wout pa w la pou w gen pwòp afè w, w ap evolye. Ou pa ka fè tout tan w sou kont moun, pa gen bagay fè w pase wont konsa. Lè se moun k ap lonje ba w tout tan. Se paske ou pa vle travay, ou pa vle pran pasyans pou reyisi. Ou vle pou tout bagay vin fasil nan chemen lavi. Gen tout kouch, moun ka abandone w, ou ka santi ou pa gen fòs pou kontinye, men sa pa yon rezon pou abandone lavi w. Ou dwe aprann viv sèl. Aprann retire espwa w sou moun. Se pa tout moun ou kapab rele zanmi. Gen zanmi ou gen, li pa janm vle wè byen pou ou. Yo ta toujou vle pou nan move pozisyon pou y ap pale w mal. Viv rèv ou sou tè sa, li mande anpil lit ak pasyans. Piti piti zwazo fè nich. Ou ka desi. Dlo ka sòti nan je w pou soufrans w ap andire. Pou soufrans lan tèlman di ou santi w pa kapab ankò. Di yon move bagay sou ou, ou tande lòt moun ap pale w mal, w ap poze tèt ou kesyon, pou jan m byen ak entèl se sa l di sou mwen? Men ban m di w, lavi a gen sipriz ladan. Ak pasyans, ou pral dekouvri anpil leson ke lavi a pral ba w. Pran pasyans, soufrans lan pa la pou toutan. Ak pasyans, w ap jwenn bon rezilta. Wout la long se vre, men ak pasyans, w ap rive. Toujou bat pou gen yon rezon pou kapab.